Genyen 3 rezon prensipal ki koz yon fanm ki bèl toujou tonbe nan vye bagay. E nou pral wè 3 rezon sa yo rapid rapid san anpil pale anpil. Premye rezon ki fè yon fanm ki bèl toujou ap fè vye bagay, se kwayans li. Kwayans li, se kwayans li genyen sou bote li. Li kwè l bèl, li konnen se yon bèl moun, enben alèd de sa, enben li livre kò l a nenpòt bo gason, nenpòt gason ki chame li. Dezyèm rezon ki fè ke yon fanm ki bèl toujou tonbe nan vye bagay, se paske li pa kretyèn. Lè w pa kretyèn, ou pa gen krent pou Bondye, ou fè sa w vle. E se si ou pwofite jenès ou, ou pa gen pyès pwoblèm pou fè nenpòt bagay, pou ki rezon pa gen yon moun ke ou pè, pa gen yon moun ke w ap chèche e fè bagay nan zye l pou parèt bon. E twazyèm rezon an, se enfliyans. Enfliyans ke gason, zanmi.